boy. E hello guys, nou avèk Chachou, Pidi, Dana, epi nou sou chanèl Kòmandan Jackie. M pral poze nou kèlke ti kesyon la pandan ke nou nan tounaj Pwazon Rat. Jis avan m ap kite nou di kèlke pawòl, si nou gen bagay n ap di. Kisa n ap di? Ba, m pa gen m ap di. Ok, ou menm. Mwen menm sa m ka di fanatik yo, kontinye gade Pwazon Rat. Pwazon Rat se meyè feyton ki gen an Ayiti. Ebyen se de sa ke nou pral pale la, ou pa t ap di anyen? Oh my. M ap di fanatik yo, toujou gade nou, toujou ede nou, sipòte nou, pou n ka gen plis, kòmsi vibe, pou n ka plis fokis. Ok, ok. Men se de sijè sa, se de bi sa menm entèvyou m nan pale. Nou kòmsi fini entèvyou an nan menm. M te tou konnen l. Ok, m ap kòmanse avèk Chachou. Chachou cheri, bèl moun. Nan moman la, kijan nou wè Pwazon Rat ap dewoule la? Bon, pou mwen, m ka di l ap dewoule trè byen. Gen imaj, gen son. Gen son. Bon bagay nèt. Gen aktè, gen aktris. Yes. Epi nou pwofesyonèl. Exactement. Alèz. N ap pati avèk Pidi. Ya, bon, mwen menm, Pwazon Rat, men, kòm m te gentan di sa depi nan prezantasyon an, men m te di nou Pwazon Rat se yon meyè feyton li ye, men. Monchè, se feyton k ap mennen nan moman la. Pwazon Rat, kòmsi mwen menm, m gen fanatik pa m, m fanatik kèk aktè tou, wi, nan Pwazon Rat la, menm lè nou wè m jwe ladan. Ah, pa pale. Pase Pwazon Rat la, gon yon adoken, yon debès. K ap bay pwoblèm. Nèg sa yo, n ap vin avè yo. N ap vin avè yo, paske m konnen fanatik pa mande pou li. Epi gon madanm Martine tou. Oh, sa. Ki son pwoblèm. Depi w pale de madanm Martine, ou pale de wi, kòmandan Jackie. M like Pwazon Rat anpil. Ebyen, n ap kite Dana pale. Di kèlke pawòl. Ok. Degaje konsyans li. Sa m ap di, m ap di Pwazon Rat se yon gwo, gwo, gwo bout feyton nan moman la. E se nou k ladan l. Wi, epi se nou k ladan l, se nou. Mèt, mèt, mèt forè, mèt baz. Pa pale. Se nou menm. Monchè, Pwazon Rat se youn nan pi bèl feyton nan moman la. Ki gen anpil vibe, anpil bèl aktè. Nou menm Stardens Production tou, nou toujou fè bèl feyton. Lè w pran Dandi, Lavi ou Lanmò, Pwazon Rat. Dandi, Levanjil Gwo Ponyèt. Vwala. Nou chaje yon pakèt fanatik lou tou nan dèyè nou. Wi, nou chaje bèl fanatik, gwo fanatik. Epi men Pidi. Men Pidi. Nèg sa, m konnen nou t ap tann li. M pote l pou nou. Monchè, nou te avèk Kòmandan Jackie. M kontan avè nou. Non, nou menm nou kontan tou entèvyou sa. Chak moun pral di yon dènye pawòl la, yon dènye mo sa w kite pou fanatik yo oubyen yon konsèy, tout sa. Kiyès k ap kòmanse anvan? Bon, m kòmanse avan. Avan tou, m ap di tout fanatik yo anpil, anpil mèsi. Paske nou chwazi sipòte Stardens Production. E n ap kontinye sipòte nou. M ap di nou, fanatik yo, silvouplè, pase bay nou chak grenn love sou YouTube la. Nou tout la nou gen chanèl. Mwen menm, chanèl pa m nan se Pidi. Depi nou moute sou YouTube, nou ekri Pidi, se ke nou ban m love la. M ap pwofite di nou mwen renmen nou anpil. I love you tout fanatik mwen yo. Epi Pidi m nan. Dezyèm moun nan. Bon, mwen, m ap di tout fanatik mwen yo, mwen renmen yo anpil. Pa neglije pataje feyton an pou nou. Sa e kle, mo kle a. Pataje feyton an pou l ka ale pi lwen. Paske plis li pataje, se plis moun ap wè nou. Plis moun ap wè l. Alèz. E mwen renmen yo anpil ankò. Alèz. M avèk Dana. Ok, sa m ap di, m ap di tout fanatik mwen yo, mèsi anpil anpil pou jan yo sipòte m. Ni sa k pa sipòte m yo tou, mèsi. Paske. Y ap kraze entèvyou m nan. Ann ale, w pa t ap di yon dènye pawòl? Ok, sèl sa m ap di, m ap di m renmen nou anpil, bizou, mwa, bye bye, à la prochaine. Alèz. Move moman yo babay, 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 babay. Moman doulè yo babay, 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 babay.